Gade, men pitit la pa janm ekri m sou telefòn nan. Ose, men moun nan l ap plede ekri m sou telefòn mwen an wi. Depi lè sa l fè sa? Depi le 6. Oh. Epi ou pa janm di m sa? Oh! Ou mechan wi men. Telefòn mwen pou mwen, se si m vle wi. Gade yon vye sista ap give. Ebyen ok, an pasan ban m pòt ou epi yon fwa. Ok mèsi. Ah, ou konn gen bon sista. Oh, se. Bèl timoun, bèl bagay. Ou konn sa ka toujou. Sa vle di ou poko janm fin ekri l toujou? Oh! Fon ti tann non sista. Oh, konsa w ye toujou? Fon ti tann non dat sa toujou. Ah! Men ou se la. Sa w gen pou sa, sa w gen, m pa menm pou sa. Ah, m sipoze wè sa w ap ekri a, bon m ap ekri ansanm avè yon moun tou. M pa menm pou sa non. Non, m sipoze wè. Konsa w ye konsa. M pa renmen sa non sista. Non, m sipoze wè, paske gen yon moun m ap ekri ansanm avè l, e m bezwen moun nan ekri m. Wi, sista, men mwen l fème wi. Oh oh. Sa k pase? Pa di m ou gentan gate telefòn nan la an ti moman an la non. E pa fòt mwen sista, gade m pa konprann telefòn sa, apèn man li sanble li te Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Yon telefòn te nan men m, m t ap ekri sou li, epi kounye a yon ti moman m pote w li an, ou gentan gate l. Ebyen sista, m pa konn sa m fè. Ebyen peye yon kòb bon. Peye yon kòb, bon m pa gen kòb nan men m pral peye yon kòb. Ou menm ki pral ba yo ranje l ak kòb pa w. Ah ok m sonje yon jou, m gen yon zanmi m la wi. Ok dakò, m ta swete w ba yo ranje l pou w vin avè l pou mwen silvouplè. Kisa m pral fè la mesye, kisa m pral fè, kisa m pral fè, kisa m pral fè. Kèt mesye antouka. Leve non silvouplè, leve, leve. Sa pral tcheke vè tè. Gade yon istwa mesye. Yo, sa gen la frè? Monchè, depi lòt jou m ap tcheke w la, m pa ka jwenn ou non men. Monchè, yon telefòn ou sè m nan ban m ranje la men. Men m pa konn sa m te ka fè m ranje non, se ou ki ka ede m la men. Sa m ka fè pou w la? E m pa konnen tou. Sa di bon kon pou w ranje l? Bon, si te posib, m pa gen pwoblèm. Men pito te ranje telefòn nan pou mwen, te ta fè m pi byen toujou. Pa gen pwoblèm, m ap ranje l pou ou. M ap ranje l pou ou. E aprè sa, di m non kòman sa ye. Nou la n ap sove, n ap di, men la petèt mwen sove. Lòt jou sè m nan ap joure m la, men fè m pakèt vè, ti afè m. Monchè, nèg. Ki gen pou fè men? Oh! Ki pou li ye? Bon, m li m pa toujou men. Non, m gon ti bagay nan pòch mwen wi. M gon ti bagay. Men non, tande byen, ou konnen bagay yo kòman ye, se patnè m ou ye ou ka jere men. 2 0. Ah, chet, gwo patnè m fò, tcheke men. Misye ap jere m, misye ap jere m. M al kot a sè m nan. Sa kap fèt la bro? M pa menm la. Anfòm cheri? M anfòm. Kòman ou fè fache konsa? E pa ose m ap ekri sou telefòn m nan talè a la, gon moun ki ekri sou li kounye a m pase l telefòn nan pou ekri avè moun nan li pran telefòn nan li gate m voye l al ranje l. Sa chen mafya. I mafya, i mafya pou sa e nan moude i mafya cheri, m pi mafya ke li. Bon cheri fò w ranje telefòn ou konnen fò nou pale. Fò nou pale, nou pa ka pa pale papi cheri. Ou menm m tap tann la wi an pasan. Talè, kot telefòn nan? Bon m di w yon bagay, yo di m midi pou m ranje. Non, jiskaprezan m wè se devale w ap devale la. M te voye w ranje telefòn. Bon m di w yon bagay, ou pran telefòn an m gate, si se pa bourik ou te bourik, si se pa. Ah frè bonswa. Ah monchè pa gen pwoblèm. Non frè pa nou bay sa kounya, pou le moman kounya wa gentan di frè a bonswa. Telefòn nan m bezwen. Paske gon moun, m gon moun m ap ekri sou telefòn nan. Trè enpòtan 14 enteresan 15 serye. Sèzyèm nan pou mwen cheri. Non bee. Ou pa nan bay sa, fò ti poze bebe. Bon moun trè enteresan pou ou. Non, non, telefòn nan pou ban mwen tout depi ou pa ban m telefòn nan ou pap ka antre anndan sof ke ou m al pran tiradò m voye l deyò. Ou pa ka konsa non sè. E m pa ka konsa ou di lè m pa fè w konfyans sòti la rive la. Yon telefòn prete w nan yon minit, 1000 goud pou fin ranje telefòn nan oubyen 1000 goud pou ranje telefòn nan menm? E 1000 goud yo mande m wi. Cheri, e ba mwen ba misye kòb la. Jodi a n ap wè si misye ap chanje oubyen si l pap chanje. La sèl choz depi l pa chanje bebe n ap tou mete l deyò. Frè kontan, mèsi. Ok, m ta swete w vin avè l byen rapid. Jiskaprezan ou menm m ap tann la, m p ap deplase sot devan pòt la la si w pa vin ak telefòn. Menm krache piga l sèch. Cheri m ap vini. Ebyen ok bebe cheri m ap tann ou. E frero tann m pale w n ap pral ansanm. Yo, wè sa man. Fò jwe boul yo men, sa w panse? M pa t konnen w te gen boul non nèg. Dezole yo te voye m jwe, man. Ki nèg ki voye w jwe? Yon zanmi m ki di m, bon boul si, man. Men ou voye ranje yon telefòn, man. Ah, ki bagay telefòn sa? Nou bon boul si, man. Men lajan m nan. Yo, gentan jwe, jwe mwen, de a chak tonbe, wa, gentan. 2-0. 2-0. Men pa gen pwoblèm. Ka fè se, ma fou gentan ranje telefòn nan, man. Ah, kè kontan sa. Sanble ki gwo bagay tonbe, man. Monchè, paske, pa, kè ye la, nèg, se kafe l fè la, wi. Sa k tonbe, nou bon. Wo, lo, lo, bon, m tou bon fwa. M tou bon. Fè kaka, m tou bon. Monchè, m te mete, m te ba misye 50 goud pou l mete. Plis m te fin gon lòt 1000 goud ankò, te mwen manje telefòn. M ba misye li ankò, frè m. M tou bon. M tou leve atè, frè m. Yo, m te fin gen pwoblèm la, tout pwoblèm rezoud, frè m. Pwoblèm rezoud. Ah, m tounen li. Ou nan sòti la, bro. Kòman sa ye, frè m? Nou la, men. Yo. Nou bon. M konnen jodi a li te delivre. Bondye delivre, li konn mirak mwen. Yo, mwen jodi a, frè m, m fouka kòb boul la m ba w, kòb boul la, men. Kòb telefòn la, mwen nan, men. Kounye a la, m tou bon, men. Yo, kòman? E, kon fich la, kon fich la. Monchè. Ki mo w ap di, monchè? Ki mo? Men tande m, mèt la, tande m. Monchè, m te nèg yo t ap jwe boul dèyè a, men m t ap jwe boul tou.